Hey guys, kòman nou ye? M pral moutre nou, sa se dèyè lakay la, m pa gen ase espas. Paske dèyè a li gen yon valè wòch. Ou ka gade la, men la m te gen yon ti moso tè, apre sa tout rès pati yo se wòch konsa. Li pa gen ase espas vre pou ta plante. Men m te sanble la epi m te pase yon kote, m te wè yon mesye ap plante patat, m di l ban m, èske l ka ban m yon plant, yon branch patat. Li ban mwen li epi m vin la m plante. Epi, men m te gade tè a, tèlman tè a jwenn, li gen wòch, li pa ka elaji ase. Patat la fè pil branch, m di jan l ye a la, l genlè p ap donnen. Men m plante pye patat la la. Maten an la m garanti w. Wè, si m te jwenn tè, m t ap kapab. Piske m wè la, lapli ap tonbe chak jou, epi m deside plante patat la la. Men rezilta. Sa vle di, ou menm ki ta rete yon kote ki gen espas, si kote w, si se nan lwe a ou ye, si mèt kay la pa ba w pwoblèm, ou ka plante. Ou ka plante yon de pye patat, yon de pye manyòk, yon de twa pye pwa. Ou ka manje tomat, powo, ou kapab, si w vle, ou kapab achte bagay sa yo. Patat la t ap vrèman donnen. Ou wè jan l ye lòt bò a, tout sa yo e branch patat la. Li fè branch anpil, li pa jwenn tè vrèman pou l te elaji. M panse ke ou kapab, sa kapab ede w. E gon yon seri de bagay ou gen dwa pa vle achte yo. Gade yon bèl ti patat. Sa wè. Ou te ka fè l. Bon, imajine w si patat sa ta di l ap dous. L ap bon. Ta gen espas la. Sa ke m pral fè, avan yè m t ap gade sou Facebook la, m te wè yo vann tè, yon seri de tè yo vann. Vrèman la gen wòch, men m ap achte yon valè vye bokit, bagay, epi mete tè ladan l, m plante patat. Guys, nenpòt jan, nenpòt kote a, ou kapab kreye pwòp afè pa w. Dakò? I love you guys. Kenbe fèm.